salye tout entènot k ap gade m la, k ap tande m. Donk, avan m kòmanse, pèmèt mwen prezante tèt mwen. M se Arnel Remy. M se avoka nan bawo Pòtoprens. M se responsab CADH, Collectif des Avocats pour la Défense des Droits de l'Homme. E m se responsab yon estrikti, m se responsab yon kabinè davoka ki se Advocatus Law Firm. Alò, kòman m konprann sitiyasyon politik k ap pase aktyèlman la? Ou konnen sitou se yon sitiyasyon ki domine pa la mort du président Jovenel Moïse. E nou menm an kalite davoka, nou menm an kalite de responsab de structure de droits humains, sa nou ka di, nou estime ke si le premier citoyen de la nation ne peut être en sécurité, que dire des autres citoyens? Ou ka konprann, Jovenel Moïse ki ta sipoze premye moun k ap sekirize, ki gen prèske 20 a 30 moun k ap ba l sekirite, mentnan pou ke des mercenaires, des bandits, des malhonnêtes, des vagabonds, des vulgaires petits vagabonds antre lakay li al tiye l. Gon sèl moun nou ka poze kesyon nan responsablite sa k pase la. E direktè jeneral lapolis la, kote l te ye? Èske antanke direktè jeneral de lapolis, li pa ta sipoze dènye moun ki gon kontwòl konstan sou paraj lakay prezidan an? E w ap konprann ke pa gon sèvis de ransèyman ki fè konnen ke mèsenè yo la. Ou gen minis de lenteryè ki la pou asire sekirite enteryè de leta. Sa vle di, èske vrèman moun sa yo nan pòs yo? Èske y ap asire sekirite leta vrèman? Men nan pou yon prezidan viktim nan eta sa, ou gen minis jistis e de la sekirite piblik. Ki wòl yo? Maintenant, il faut comprendre que la mort de Jovenel Moïse ne fait qu'aggraver la situation politique du pays. Konprann byen wi. Prezidan Jovenel Moïse tonbe, sa montre w ke pa gon moun ki an sekirite. Nou klè ladisu. Ti malere, ti malerèz ki Kwabosal, Bèlè, Gran Ravin, Fòtouron, p ap gen sekirite paske yo vle di w si menm Jovenel Moïse gen 21 polisye avè l pou an sekirite, alevwa pou yo menm. Alors, il faut comprendre que l'évolution de l'enquête sur l'assassinat de Jovenel Moïse, ça pose problème. Mwen, se premye avoka ki pa dakò ak jan ankèt la ap dewoule la, paske m pa spesyalis en la matière. Je ne suis pas un enquêteur, mais je suis un avocat. Men, m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa gen konkirans ant premye minis et les autorités judiciaires pour un dossier aussi important, aussi sensible? Konprann byen, wi. Premye minis lan pa yon otorite jidisyè. Le premye minis se yon otorite politik. Konprann byen. Sa di, il n'est pas un commissaire du gouvernement. Le premier ministre n'est pas un OPJ. Le premier ministre ne pourrait être un auxiliaire de la justice. Alò, m gen gwo pwoblèm lè m tande premye minis lan k ap pran le soin pou ap bay pwennprès sur l'évolution. Non! Il ne revient pas au Premier ministre de donner des informations sur l'évolution. Non! Kote komisè gouvènman an? Kote DCPJ? Kote tout polis syantifik la? Donk, le Premier ministre aurait dû réagir après que le commissaire eut réagi. Pa bliye ke le commissaire du gouvernement est le chef de la poursuite. C'est le maître de l'action pénale, de l'action publique. Ou wè sa m di w lan? Se premye moun, se premye aktè nan kad asasina sa a. Mwen m panse ke les rôles sont inversés. Ou wè sa m di w lan? Olye se pou komisè gouvènman an k ap travay, k ap di men nan ki nivo, men sa k ap fèt, men sa k ap fèt nan dosye a, ou wè se premye, se gon mache prese. Mwen m panse opinyon nasyonal la ap swiv nou trè byen avèk dosye sa. Il faut que yo defini des stratégies, m toujou renmen di l, pou ke ankèt la abouti e pou evite ke nou pa tonbe nan amalgam pou ke, ann di, ankèt la pa atenn objektif li. Donk mwen m di ke komisè gouvènman an gen posibilite pou l mande ekspè, mande konsèy pou ka pèmèt ke gon travay teknik k ap fèt pou yo jwenn moun ki ta dèyè asasina krapile Jovenel Moïse. E n ap di l, sa k fèt la s on sinyal fò yo voye bay pèp ayisyen. Yo di pèp ayisyen otorite k la yo pa ka ba yo sekirite. E fò w konprann ke chak moun k ap viv anndan peyi sa yo gen dwa a la sécurité. Et nous exhortons les autorités concernées à faire de leur mieux pour donner sécurité à la population haïtienne. E afè pou mèsenè ap antre pou minis enteryè pa konnen an. Afè pou bandi ap antre kay moun tiye moun pou moun pa konnen an. Donk nou mande otorite yo, sa k ap sa k ap pèsevwa chèk chak mwa, privilèj chak mwa, ke yo pran responsablite yo, fè djòb la, si yo pa ka fè djòb la, ke yo demisyone. Mèt Anel Remy, èske w konsidere sa? Mwen menm pèsonèlman, le mot coup d'État, je le dirai pas, paske m tande gen anpil moun k ap pale de koudeta. E, men sof ke, sa k fèt la, se yon sitiyasyon ekstraòdinè. Se premye fwa sosyete ayisyèn nan tonbe nan yon kriz ke lalwa pa prevwa. Mwen, m konsidere l kòm yon asasina krapile ki fèt pa de moun ki, ann di, des auteurs matériels ki te gen nan tèt yo des auteurs intellectuels. Mentnan ke Leta, ke otorite jidisyè yo degaje yo, dcpj, jwenn moun ki dèyè krim sa. Poukisa m pa di koudeta? Poukisa m di yon vid, m pap di vid non, m t ap di talè la, yon enbwogliyo konstitisyonèl e politik. Enbwogliyo se yon labirent, se yon pwoblèm. Sa k pase? PM Claude demisyonè. Konprann byen mesye. Ariel Henry nome. E vu le principe du parallélisme des formes, se yon arète k pou antre yon lòt arète. Enben, arète k te nome Ariel Henry an, li revoke tasitman Claude Joseph. Konprann byen wi, se du droit. Sa vle di, otomatikman ke Jovenel te fin nome Ariel, Claude tonbe. Il y a pas à sortir là-dessus. Mais il y a un autre problème. Ariel n'a pas été installé. Et comme dirait le défunt professeur Dorval, c'est l'installation qui rend effective la nomination. Elle dit, le fait que Ariel n'a pas été installé, Ariel ne peut pas former son cabinet ministériel. Et la loi pa prévwa sa. Kisa k pou fèt? Men sa k pi di, l'arrêté d'Ariel Henry tient toujours. Parce que un arrêté est un acte administratif. Seule une décision de la Cour supérieure des comptes pourrait annuler l'arrêté d'Ariel Henry e ki ka pèmèt ke Claude Joseph rete toujou. Nou vin nan yon sitiyasyon de vid e Claude Joseph demisyone paske Ariel Henry nome, Ariel Henry nome yo pa enstale l, mentnan rantre an sèn le président du Sénat, Mesye Lambert. Enben kounye a mwen kòm avoka kisa m pral di? M pral di èske yon rezolisyon ka odesi de la konstitisyon? Èske yon rezolisyon di Sena ka odesi de la chart fondamantal? Lè w al gade nan atik 149 la, Alvarez, Fabien, li pa pale de prezidan Sena non. Li pale de konsèy dè minis. E Claude Joseph pa ka vin prevalwa ke l se minis paske Claude Joseph a été révoqué. Sa vle di Claude Joseph ne peut utiliser l'article 149 la ditou. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di gon vid, lejislatè a pa t prevwa jan de sitiyasyon sa yo. Men pou palye a sèt solisyon, s on antant nasyonal, jan m t ap di talè a la, s on konferans nasyonal san ipokrizi. Paske gen anpil sektè k ap reyini la kounye a, m felisite yo, sosyete sivil lan, y ap reyini, men atansyon, gen ipokrizi nan mitan yo. Paske gon nèg ki di mwen menm m pwopoze X moun, m pwopoze Y, m pwopoze Z. Men nou menm anndan Kado, avèk Cocharco, paske se yon estrikti ke m fè pati, m avoka nèg, m avoka mesye yo. Mesye yo pwopoze yon konsèy nasyonal de gouvèneman a 9 moun. Se Cocharco. Men nan konsèy nasyonal de gouvèneman an, sa di se li ki pral chwazi premye minis e minis. Konprann byen wi. Paske ekoute, menm lè w tande akò la fèt oubyen kèlkeswa rezolisyon k ap fèt la kounye a la, se vre, l'initiative est bonne, très bonne. Men il y aura toujours un conflit, celui de choisir le ministre et le premier ministre et le président. Paske tout moun pral anvi se yo, se yo. Nou nan yon sitiyasyon la, kote ke sitiyasyon grav, e pèp la nan grangou, pèp la nan mizè, nan ensekirite. Maintenant, il faudra faire ce qu'on appelle un dépassement de soi. Il faudra se transcender pour mettre l'intérêt commun d'abord. Nan moman n ye la, puisque il y a un vide juridique, il y a un vide constitutionnel, on ne peut pas faire appel à la loi pour résoudre cette situation. Maintenant, il revient à tous les secteurs de la société de se mettre ensemble pour réfléchir sur une sortie de crise honorable. Men depi w tande se moun k ap bay kriz, moun k ap di, moun k ap poze solisyon, moun k ap di, ah, tèl bagay fèt tèl jan, se solisyon pa m ki bon, donk nou fèt kare nan kriz lan e m ba w garanti kiyès k ap peye l, se moun Matisan, moun Dèlma 2, moun Gran Ravin, moun Fontamara p ap janm ka sikile. E nou menm, n ap toujou di Arnel Remy, avoka, defansè dwa moun, ap toujou kanpe anfas de seri de moun ki. pa priyorize l'intérêt du peuple d'abord. Yo rele le principe du parallélisme des formes. Prensip parallélisme des formes nan, se prensip ki di ke se yon arete ki pou anile yon lòt arete. Tande byen wi, w ap wè Claude Joseph te fè yon tweet, Je remercie le président de m'avoir choisi paske li konnen otomatikman ke Ariel nome, li tonbe. Se le dwa. Se du dwa administratif slash dwa konstisyonèl. Men nan kounya la, si ou tonbe, pa, ekoute, se, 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 ou konn sa k fè Claude Joseph vin pa gen kalite, li pa gen lejitimite? Se paske l'arrêté nommant Ariel Henry est toujours debout. Sa di pa gon enstans Stevenson ki anile arete a. Arete ki nome Ariel Henry, li toujou la. Men nan sèl fason pou te ka pèmèt ke Claude Joseph kanpe, se atake arete an devan Kou Sipèryè dè Kont. Men nan Kou Sipèryè dè Kont, se sèl li ki gen abilite pou anile yon arete, paske arete a se yon ak administratif Stevenson. Ou konprann? Se pa yon ak politik, se yon ak administratif. Men nan si la Kou Sipèryè dè Kont ran yon desizyon anilan l'arrêté d'Ariel, Claude Joseph gen dwa petèt retounen. E menm lè l ta retounen, kiyès ki pral enstale l ankò? Jovenel mouri. Ou wè sa m di w la? Nou nan yon sitiyasyon vrèman anbigi. Nou nan yon sitiyasyon kote ke menm la loi ne prévoit pas comment sortir. Enben, n ap aplike prensip lan, il faut partir de l'irrégulier Yvenson pour venir au régulier. Enben, se nan sans sa n ap di, fòk tout moun chita ansanm e fò l onèt wi. Paske tout nèg pral chita la, m konnen gen anpil nèg ki pral goumen pou pouvwa la. Yn lang pral pete, mwen, depi yon moun ou pap mete enterè pèp la dabò, m pap janm ka kanpe nan kan paske pèp Matisan, pèp Fontamara, m aprann la talè a la, gon machin kap sot Gwo Mòn la, yo detounen machin nan, yo pran 7 moun, yo tire moun ladann, y al a bis lan. Eske pèp la ka kontinye viv nan yon klima d'insécurité? Paske fòk aktè yo chita ansanm pou yo di bon, il y a lieu de poser le problème de ce pays et permettre à la population haïtienne de vivre dans de meilleures conditions. Ou pa kwè ke lè se blan ki vini. E le blanc, il suit la politique intérieure de ce pays. Blan an voye delegasyon, blan an di, l egzòte, bon menm sezi Antony Blinken menm mande eleksyon pandan ke etc. Gen moun ki pa dakò eleksyon. Atansyon, si ou wè n ap fè ti konsensis sa, konferans nasyonal sa, antant nasyonal sa, depi ou wè n pa ka chita emisyon blan ap enpoze n sa l vle a. Poukisa m di senserite? Paske si blan estime ke se koken n ap jwe, il va prendre les choses en main. Konprann byen wi. Depi blan ou wè se moute desann tolalito, il va décider, il va vous imposer quelqu'un. C'est la meilleure possibilité, c'est le meilleur moment pour nous de montrer au monde entier que nous pouvons nous entendre. Mwen, je suis pour une solution à, kòmsi, kote ke, ki mete tout sektè yo an fas. M pa ka fin pran tèl desizyon, epi pou m tande nan radyo gon moun k al denonse l. Non. E fòk moun sa k ap pran desizyon fò l panse a pèp ayisyen an paske sitiyasyon difisil. Moun yo p ap viv byen, ensekirite, grangou, mizè, pwoblèm, jistis pa ka fonksyone. Bon, mwen menm kòm avoka, mande m depi kilè m fè yon dosye serye, m pa kapab. Je ne peux pas fonctionner, je perds des dossiers parce que il y a un climat d'insécurité qui me dérange totalement et qui dérange des prisonniers politiques. Abelson gwo nèg, bon, Guerby Geffrard la podyab ki mouri la, SPNH, bon, jiskaprezan nou poko ka jwenn kadav la paske le parquet aurait commis une erreur. Donk fò n konprann ke solisyon an se nan men pèp ayisyen an li ye. Tout aktè yo sipoze reyini ansanm. Sans hypocrisie. Sans hypocrisie. Personne ne peut se prévaloir de la paternité de cette crise. Personne. Pa gen moun k ap vin di yo gen patènite etc. Bagay sa yo. Epi pou n avanse epi non. Donk tout moun sipoze chita ansanm pou nou wè si n a rezoud pwoblèm nan. Jounen jodi a, nou konstate gen yon bouyi vide la, paske Ti Klo lanmò. E Kisa k pou ta fèt? En politique, on ne peut pas contraindre quelqu'un à s'asseoir sur une table de négociation. Tout nèg ki di y ap defann pèp lan, tout nèg ki di yo wè enterè pèp la, sèl solisyon an se yon priz de konsyans Nelson. Konprann byen wi. Se yon priz de konsyans. Depi moun nan panse ke moun Matisan se chen k ap manje w toujou, fòk li wè ke gen nesesite pou rezoud kriz sa. Paske a chak fwa ke kriz la pèdire, se moun k ap mouri. A chak fwa gen yon enstabilite politik, se kidnaping, se banditis, etc. A chak fwa ke kriz la pèdire, se mwen menm ki pa ka al tribinal. Se ou menm, si w gon paran y arete, ki pa ka jije. A chak fwa ke kriz la pèdire, se Abelson Bonnet ki nan yon prizon santi k ap viv anndan. A chak fwa ke kriz la pèdire, se moun k anndan prizon an ki p ap janm gen chans lè yo arete l pou l al jije, l pap ka al jije. Solisyon an, mesaj la, a tout aktè, tout moun k ap gade m, k ap tande m la, se yon priz de konsyans jeneral. Wè sa m di w nan? Tout moun nèt, mwen wè m ensiste sou san ipokrizi Evenson. Wè sa m di w, la politique est un jeu de coquin. Tout moun pral eseye wè si y ap pran enterè pa yo, mete tap rale dra sou pa yo. Mwen menm mwen di kòm avoka, li enpòtan pou n mete enterè pèp la dabò. Ou wè kon ap pale w de l'intérêt supérieur général de l'enfant, men nou n ap pale de l'intérêt supérieur général du peuple haïtien. Pou n soti nan sa n ye la, ke prezidan sena a, ke sosyete sivil, ke l te sektè peyizan, sektè vodou, sektè dwa moun, tout chita ansanm pou yo poze pwoblèm peyi a, pou yo konbat ensekirite, restore leta de dwa, ranfòse lèzenstitisyon, ranfòse lapolis e pwosè ki ta sipoze fèt yo, Petro Caribe, tout moun nèt ki t ap dilapide pou yo jije yo kòrèkteman. Nou pa nan enpinite, nou pa nan moun k ap vin kosyone enpinite, nou pa nan moun k ap vin favorize la delenkans administrativ, men se la jistis ki pou renye e pou pèmèt ke pèp la rale yon souf. Mèsi.